Kisa n ap soupe aswè a? Ebyen vin fè yon bon labouyi bannann ansanm. Mwen prepare bannann nan ak tout pistach la, kounye a m ap mete dlo bouyi avèk kanèl, anetwale, jenjanm, sitwon pou zès, epi m ap rense bannann nan byen rense paske m ap itilize l ak tout po. Men ou menm ou kapab kale l si se sa w prefere. Lakay mwen nou jis pa t konn fè sa. Mwen rache l an ti mòso epi m ap blende l ak pistach la, yon tas lèt kokoye avèk yon tas dlo, ou kapab itilize lèt bèf tou, epi n ap ajoute l nan dlo ki t ap bouyi a. N ap kite l byen bouyi, n ap ajoute yon ti po sitwon, sonje pou kite l pran tan l pou kuit sou medium high heat. Lè l fin kuit, m ap pase l nan paswa, m ap retounen l nan menm chodyè l te bouyi a san m pa rense l paske se tout plezi m pou manje tout krèm ki alantou chodyè a. Mwen mete sik wouj avèk miskad, poud kanèl, demi bwat lèt evapore, yon ti kiyè esans epi m ap kite l redwi. Fò m pale nou de Tap Tap Send, nou gentan konnen ki rezoud tout pwoblèm mwen te genyen pou m voye lajan ann Ayiti. Tap Tap Send elimine zafè al kanpe nan liy labank pou fè yon jounen e menm mete lavi w an je. Sitou si w gen yon moun andeyò ki pa menm gen biwo transfè ki prè l, Tap Tap Send rezoud pwoblèm sa paske depi moun nan fin kreye kont MonCash elaji li, li kapab antre nan nenpòt biwo MonCash kote w fè transfè a, li retire kòb li. Avèk kòd Doro 10 la, moun nan ap jwenn 10 dola anplis sou premye transfè a. Labouyi a pare, li bèl, li jòn, epi li gou. Humm.